Petèt sa mwen wè mwen nan pawòl mwen mesye, m pa genyen men sa fè rezon k ap pase, gade kouman mwen nan ye, gade kouman tout ti mesye sa yo gade, gade men. Gade tout ti jèn yo ap gade, sa fè wont jan ap gade, gade kouman l mouri an, ale. Madanm ni ki bay 8 kout kouto, sa se byen konfime, men kote l mouri, men kote l kouche. 8 kout kouto misye pran, 8 kout kouto. Mwen menm nan pawòl, mwen menm nan pawòl. Mezanmi poukisa nou renmen fè difamasyon konsa? Jounalis isit tout ap pale yon bann bagay yo pa konnen. Yon sèl kout kouto m pran, m tande m pran 8 kout kouto. Chet mesye, bagay la bay pwoblèm wi. Bon ou wè poutèt sa m pap mouri ankò non. Mwen m pap ka mouri ankò.